pou lòt 2 medam yo, gen yon pakèt fanatik kòmsi ki pa gen kouraj pou di yo ke yo pa konn chante. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi paw Manou. Jodi a m kontan retwouve w nan videyo sa. Videyo jodi a, se yon videyo m pral eseye foure dan m nan kèk bagay k ap pase sou, sa m di la? Sou entènèt lan e nan etchenmay lan, ke nou tout konsène, nou tout se Ayisyen, wi, nou tout tande mizik, nou tout dèfwa nou anvi tande yon mizik ayisyen. Se sa k fè ke, oke, li konsène nou tout, m ka foure bouch mwen ladan l. Pou moun k ap mande m kote Rony, sa fè lontan ke nou pa wè l sou chanèl la vre, m konsyan sa fè lontan ke nou pa wè l. Men Rony ap travay timoun, Rony antre chak fen semèn. Chak fen semèn li antre a, li gen yon sèl jou pou li pase ansanm avèk mwen. Lè li fin pase sèl jou sa, li retounen ankò pou li antre nan fen semèn nan ankò. Se sa k fè ke nou pa wè l souvan sou chanèl la, oke? Se sa k fè nou pa wè l souvan. Kounya, si w gade videyo sa, sispann mande m kote Rony, kote Rony, kote Rony, mwen ba nou rezon ki fè nou pa wè Rony toutan sou chanèl la. Mwen still lakay la avèk ti frè mwen, se sa k fè se sou li timoun, nou wè m ap eseye fè ti tèt pwen pou m lage pou nou. Oke? Jodi an m pral pale. Jis avan, kite m remèsye nou chak grenn ki pran le tan pou abòne avèk chanèl la, chak grenn moun ki banm yon love d'une façon ou d'une autre, mwen apresye sa anpil. E ou menm ki pral gade videyo sa, ki poko antre nan fanmiy lan, m swete ke ou fè sa jodi an, e pandan w ap gade m kounye a, pa pran tan pou fè l, silteplè, ok? Pa pran tan pou fè l. Jodi an, m pral eseye foure dan m nan yon bagay ki konsène nou tout. M konnen gen moun, depi yo tande pale de moun sa yo, ki se ewoyin yo, depi yo tande pale de moun sa yo, yo mande anraje, yo pa bezwen konn kòman w t ap pale de li, kòman w pa t ap pale de li, yo mande anraje. Li se atis ayisyèn, mwen se ayisyèn, yo se atis ayisyèn, mwen se ayisyèn, mwen ka pale de yo, ok? Mwen pral pale de yo jodi an. M pral pale de 3 medam. M p ap pale de youn, m ap pale de 3 medam. 3 medam sa yo ki se Rutshelle Guillaume, e Blondedy Ferdinand, e Florence L. Luce, Florence Dur, ok? M pa konnen. Kòman m pral pale de yo? Ayisyen gon bagay ladan yo kòmsi lè yo di w yo fanatik yon moun, lè yo di w yo fanatik yon moun, kit moun nan t ap fè bon bagay, kit li t ap fè yon move bagay, yo pa gen kouraj pou yo di moun nan sa w ap fè an pa bon, oubyen yo toujou ap aplodi w. Se lòm yo ye, fòk nou ka, men premye sa pou nou mete nan tèt nou, yo se lòm, sa vle di yo pa pafè. Yo ka fè yon bagay ki pa bon tou. Mwen menm mwen se bon fanatik tou lè 3 medam sa yo, paske yo 3 medam pozitif yo ye, mwen fanatik yo. Men lè yo fè yon bagay ki pa bon, fòk mwen ka di sa, ok? Ayisyen konfonn foli avèk talan. Ayisyen konfonn foli avèk talan. Ok? Nou gen Rutshelle Guillaume ke mwen menm mwen te konnen nan, premye mizik Rutshelle Guillaume mwen te konnen se te mizik kote l te fè avèk BIC an. Sa k di, BIC gon pati li chante ladan ki di gen lanmou salon, gen lanmou chanm, lanmou chanm, chanm. Bon, m pa sonje mizik lan, m pa sonje non li, men se te nan mizik sa mwen te vin konnen l. Aprè m te vin konnen l nan mizik li te fè avèk Fantom nan. Ya, depi m te wè l, mwen te wè nan mizik sa, se vre ke li pa t gen vwa sa ke li gen kounya, se te yon moun ki te, li te chante vrèman, vrèman wo, men nou te wè sa lakay li, si li travay, li ka vin yon atis, li ka vin rive kote li vle ale an. Nou wè sa nan Rutshelle, li gen chante nan san l, kòmsi se pa yon moun ki ap fè wè, kòmsi se pa yon moun ki wè yon moun fè yon bagay l al fè l tou. Rutshelle Guillaume se yon moun ki gen chante nan san l. Pran le ka pou lòt 2 medam yo, gen yon pakèt fanatik kòmsi ki pa gen kouraj pou di yo ke yo pa konn chante. Lòt 2 medam yo, Blondedy Ferdinand omwen ka pase. L ap pase nan studio men pa live. Blondedy Ferdinand pa konn chante. Li pa konn chante. Li ka chante nan studio, se vre nan studio, gen yon pakèt bagay ke w pral mete sou vwa a, kòmsi ou pral mete autotune pou fè vwa a jis jan w ta renmen tande l lan, men li pa yon moun ki ka chante live, fò w ka di sa. Si se mizik kòmsi pou fè, kòmsi fò w tande CD Blondedy Ferdinand, sa vre m ap renmen l, paske nan premye mizik li te sòti li menm ak Jay Beatz lan, timoun, m pa kache di nou, m te renmen, m renmen mizik lan. E pa m te renmen l lan, mwen renmen mizik lan. Paske li chante trè trè byen ladan l. Men fòk nou, li pa atis live, li pa ka chante live. Li ka chante nan studio pase gon pakèt, paske gon pakèt ajisteman ou pral fè nan studio a ke live lan, li ka jwenn ke yo ajiste vwa l men yo pa pral fè vwa w pafè jan li pafè nan studio a menm jan. Yo pap ka fè l konsa. Ou konprann? Li pa atis live, gon lòt, lòt, lòt towo a menm ki se Florence et Lucci. Timoun, fòk nou ka gen kouraj pou nou di moun nan pa konn chante. Li pa konn chante. Premye kote m tande l chante, kote l te di, Lage mizik mwen an pou mwen! Timoun, fòk nou ka gen kouraj di l sa. M wè gen moun k ap pran, k ap, k ap pran Rutshelle, k ap konpare l avèk, gen bagay ki pa konpare timoun. Gen bagay ki pa konpare. Fòk nou ka gen kouraj pou nou fè l. Gen bagay ki pa konpare. Hein? M pa ka pran yon sak diri pou m konpare l avèk yon sak farin. Yo pa menm matyè, yo pa menm bagay. M ap pran yon diri pou m konpare l a diri, men m pa ka konpare l a farin, ou konprann? Gen bagay ki pa konpare. M konnen nou pral vini pou mwen nan kò, bon, m asime l, m asime l. Nou mèt vini pou mwen, nou mèt vin joure m nan kòmantè la. Moun yo pa konn chante, fòk nou ka gen kouraj pou nou. Si w se yon vrè fanatik, mwen menm mwen renmen medam yo anpil, mwen renmen fim Blondedy Ferdinand, m te vrè, se yon moun ke mwen apresye. Depi m ap gade tele, m te konn wè Blondedy Ferdinand, se yon ti dam ke mwen te renmen, mwen renmen anpil, anpil, anpil. Men, li pa gen talan pou chante live. Bon, mwen di live, men lòt la li menm, Kòm mwen wè ke se nan bagay rap, anplis atis lan se yon bagay ki natirèl li ye. Gen yon prezans sou sèn, nèg kraze m. Gen yon prezans sou sèn, animasyon piblik, timoun nou pa nou pa ka pran Rutshelle pou nou konpare l avèk medam sa yo. Gen konparezon nou pa nou pa oblije fè l. Nou gen konparezon, menm si nou te rayi Rutshelle jis san nou pa konnen, men gen konparezon nou pa fè. Paske Rutshelle nou wè son vrè atis li ye, sa li gen lan sanl. Tout jès li fè nou wè se mouvman yon atis ki fèt. Pran le ka lòt 2 medam yo, men bon, Blondedy Ferdinand li menm li gen jan li mete may li. Men lòt la, m pa konnen, kisa l al fè sou sèn yo? Li ka danse, li ka parèt tankou mannken nan mizik, bagay sa yo, men ouvè bouch chante a, li pa gen l lakay li. Timoun, fòk nou, fòk nou ka onèt. Fòk nou ka onèt, mwen renmen yo, mwen renmen yo anpil. Men fòk nou ka onèt tou. Gen moun k ap, m konnen ki pral joure m nan kòmantè lan, pral di si m ka fè mye. Se, ban m di w yon bagay. Ayisyen panse ke se sèl chante ki ka fè yo atis. Gon pakèt lòt bagay ou ka fè ki fè yo atis. Tankou pran le ka d'on pakèt lòt atis etranje, gen gen pwodiktè, gen moun ki konn chante, gen moun se beat yo fè. Pa vle di ke yo pa atis. Ou gon bagay ke w ka fè byen. Tankou atis Blondy Ferdinand li ka jwe film byen. Li jwe film byen. Li son bon aktris. Lòt El Luce a li ka li ka jwe tankou mannken. Sa fè w deja yon atis, se pa w kenbe yon mikwo nan men w ki pral fè w konnen ke depi m pa kenbe mikwo nan men m yo pap wè m, m pa parèt, m pa m pa twò enfliyan, fò m al kenbe mikwo pou moun ka wè m konn chante. Non! Si w pa konn chante, pa chante! Gen lòt bagay ki ka fè w atis. M pa renmen sa, m konnen gen moun nou pral vini pou mwen nan kòmantè lan. M pa kè. Nou mèt vini, nou mèt joure m, nou mèt di sa nou vle timoun. Medam sa yo, Rutshelle Guillaume pa ka konpare avèk medam sa yo. Epi, se tou. Gen konparezon n pa fè. Mwen menm mwen wè yo tout, mwen renmen yo tout. Men gen konparezon nou pa fè. M pa pral chita pou m di, pou m al pran Rutshelle ki son moun, li live li chante, li nan studio menm se, waw! Menm si nou rayi, nou ta rayi l timoun fòk nou pa konpare yo. Eseye pa konpare yo, gen talan gen foli. Rutshelle Guerrier se yon moun ki gen sa nan sanl depi piti, li grandi avèl. Avèk yon moun ki fin rive nan laj sa yo kounya se kounya ou bezwen sòti tèt ou ap fè. Waw! Fòk nou ka, fòk nou ka reyalis nan sans sa. Fòk nou ka di moun nan sa w fè an pa bon, men se, ou pa konn chante. Ou ka fè yon lòt bagay. M wè atis nan ou, men se pa chante. Ou konprann? Sispann mezanmi fè, fè, fè konparezon sa yo. Sa a pa valab. Konparezon sa yo, sa yo pa fèt, oke? M pa ka konpare diri a farin, mwen di nou sa deja. Yo pa menm bagay. Yo pa menm bagay. Ou ka mete dlo w lave diri, ou pa ka met dlo w lave farin. Ou konprann? Yo pa menm bagay. Sispann fè konparezon sa. M swete ke w te enjoy videyo sa. M konnen ke w enjoy, menm si ke w pral vin pou mwen nan kòmantè lan, m konnen, m swete ke w enjoy. Wè, ban m di w yon bagay. Medam yo, yo konn abiye. Yo fre. Si se pou fre, yo fre. Men si se pou chante, nou pa konn chante medam. Nou pa ka chante. Bon, Blondedy Ferdinand, nan sou 10 m t ap ba w 5. Paske nan studio, non, sou 10 m ap ba w, m ap ba w 6. Nan studio ou fè sa w kapab. Men, live, ou pa kapab, kòkòt. Ou pa kapab. Ou pa kapab, ou pa ka jwe live. Fòk nou ka gen konsyans pou nou di moun nan sa. M swete ke w te enjoy videyo a. Florence, ou fre kòkòt. Ou fre anpil. Men, ou pa ka jwe ni nan studio, ni live. Ou ka jwe kòm mannequin. Ok, ou son bèl ti, ou gen bèl ti fòm. Nou travay fòm nou, nou fè, nou refè kò nou, nou fè nou byen bèl, nou ka jwe kòm, ou ka jwe kòm mannequin, men ou pa ka jwe tankou atis k ap chante. Mannequin, ou son atis tou. Mannequinat son bagay, son art li ye. Tande m? M swete ke w te enjoy videyo sa. Ban m yon like si w te renmen l. Abòne a chanèl lan si w poko fè sa. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo. À la prochaine!